Sa k ap fèt guys? Bonjou, bonjou, bonswa tout moun ki abòne. Mwen kontan paske m wè n ap swiv travay ke m ap fè a. So, jodi a la, nou la pou yon videyo. Depi w ap itilize iPhone, ou pa ka pa gade videyo sa. Gen anpil bagay ki kache nan iPhone, ki genyen nan iPhone, ou pa gen yo, men depi w ap swiv John B Tube, w ap konn tout bagay sa yo nèt. Videyo m pote pou ou jodi a, se gen de bagay nan iPhone nan ke alantou kote ou ye a, ou pa tande bagay yo, m pral montre kòman telefòn nan voye mesaj pou ou pou l di w men tèl bagay k ap pase. Pa egzanp, yon kote pran dife ou pa konnen, men w ap jwenn mesaj sa a kanmenm. Yon machin ap klaksone, w ap jwenn yon bebe k ap kriye, yon chen ki jape. Ou lakay ou, yon moun sone pòt ou, ou pa tande, men ou te nan telefòn nan, w ap jwenn notifikasyon sa sou telefòn nan. Ok, pou n fè sa, kisa n ap fè? Nou prale nan reglaj telefòn nou an. N ap klike. Apre sa, n ap desann. Nou prale nan centre de contrôle. Ok, lè n rive nan centre de contrôle, n ap desann anba. Nou prale nan reconnaissance des sons. N ap peze ti sin plis lan. Baw, li moute anlè la. Ok. Kounye a la, nou prale nan panèl kontwòl nou. Ok, li gentan moute la. Ok, n ap peze l. Men li la. Nou peze l. Ok, sa se tout opsyon yo pou aktive. Premye opsyon an se alam incendie. Sa vle di si yon kote la, yon kote pran dife, oubyen yon tsunami, whatever, tranblemanntè, whatever sa ki gen alam pou sa menm. Depi alam nan sone, si ou pa tande, telefòn nan ap voye yon notifikasyon pou ou, yon sòt de mesaj pou wè tèl bagay. Ok, premye opsyon, ou ka peze premye opsyon an. Apre sa, ou aktive l. Dezyèm opsyon se sirèn. Sa se si yon anbilans ap pase la, e ou pa prete atansyon de sa, ou nan telefòn nan, notifikasyon ap moute. A sa, si yon kote pran dife, notifikasyon ap moute, y ap di w sa. Si gon chat k ap rele, ou pa tande, y ap voye mesaj pou ou, y ap di w sa. Yon chen k ap jape, telefòn nan ap di w sa. Men tout sa yo se, ou yon machin k ap klaksone. Pa egzanp, ou ka nan, w ap travèse lari oubyen ou bò lari, ou nan telefòn nan, yon machin klaksone, ou pa tande sa. Men, piske ou pa tande sa, si ou nan telefòn nan, y ap tou voye yon mesaj pou ou, y ap di w yon machin ap klaksone. Si yon moun vin lakay ou, li peze sonèt la, ou nan chanm ou, ou pa tande, y ap voye yon notifikasyon pou ou, y ap di w gen yon moun ki sone sonèt ou. Yon moun frape pòt ou, ou pa tande, y ap di w gen yon moun ki frape pòt, gen yon son, yon moun ki frape pòt ou. Yon vè. Tout sa yo se bèl bagay, guys. M p ap ba w manti, yon vè ki kraze, w ap jwenn yon notifikasyon. Tout sa yo bèl bagay. Yon ti bebe, yon ti bebe k ap kriye. Y ap di w gen yon bebe k ap kriye. Tout sa yo ka aktive tout sa yo. Tout sa yo, depi youn nan bagay pase nan sa yo, y ap voye yon notifikasyon pou yo di w men tèl bagay.